Kòman w ye? Avan m kòmanse videyo sa a, m ap di, m mande padon pou chak moun ki enfliyan, chak moun se yon animatè ki pran jenès sa t fè l fè direksyon sa. Boss Benz, kisa w vle di? M sot pale avèk neve m nan la, misye gen 19 an, misye ap viv Miami. Misye rantre nan biznis la, nan 12 jou misye pase lisans li. Misye di m, Uncle, ou konnen sa w te di an se te vre? Paske m te di misye otomatikman ou fin pase lisans sa, al nan nenpòt bank Ozetazini. Mande pou wè general manager a. Di ki lisans ou genyen. Yo p ap gad sou laj ou genyen an, w ap wè jan y ap konpòte pa rapò avè w. Misye di, Uncle, m gentan gen 2 konpayi, 2 bank ki rele m la, a 19 an. Ban m di w, ou menm ki ap viv Ozetazini, ki renmen etidye, ki se yon pitit sòyèt, ou menm ki, malerezman, ou pa gen yon 5, 6 mil dola pou al envesti pou gen yon lisans konsa. Yon lisans state la ba w. Yon lisans se gouvènman an t ba w li. Ekri Boss Benz 972 904 31 88. Si w ta mande neve m nan, konbyen kòb li depanse pou lisans sa a? Zewo dola. Seul Dieu les imbéciles qui ne changent pas. Ou ka chanje, pèp la ap peri pa fot de konesans. M konnen w pa t konn sa. M mande padon pou chak animatè ki depi jedi, vandredi, samdi, dimanch, dèfwa lendi, y ap pale n de mizik, y ap pale n de zen pete, y ap pale n de krèy, y ap pale n sèlman de politik ann Ayiti ki p ap regle nan anyen. M mande padon pou chak Ayisyen k ap fè mizik, fè wana mache, chawa pete, kwense moun, met moun. Se kòmsi y ap fè nou konprann ke timoun 2000 k ap mennen. M mande Bondye padon pou yo. Men ou menm ki gen chans tande m, w ap viv Ozetazini, waw, ou gen yon social security, ou ka fè tankou neve m nan. Men Boss Ben, poukisa ou toujou ap pale de sa? Fò m pale w de siksè paske sa fè m mal pou m wè nan mitan Spanish yo sa ap regle. On koup Spanish 22 zan k ap fè half million dollars, kòman ou fè pa ka fè l tou? Sorry guys, te gon apèl. Kòman ou fè pa ka fè l tou? M ta renmen w di m kòman ou fè ou pa ka fè l tou. Sa touche lavi m. Men Boss Benz, yo pa t konnen men ou di yo sa. Lè m ap gade nou k ap danse sou rezo sosyo a, k ap fè bagay, m di, ey! Men pouki se sa n ka fè? Men poukisa n pa ka fè lajan an tou man? Guys, pita ap pi tris. Ou menm ki gen yon ti pitit la ki gen 18 an, depi w gen 18 an, rantre an kontak avèk mwen. Li ka fè l. 972 904 31 88. Antouka, pa bliye, lè w gen lisans ou, e pa mwen k ap genyen l. E pa fòt lòt animatè, lòt moun yo pa pale de sa, bon yo sa yo konnen. On donne ce qu'on a. Ou bay sa w genyen, se zen yo ka bay. Se zen pete chawa yo ka bay. Se li yo ba w. Men lè w tande Boss Benz k ap pale konsa, voye videyo sa ba yon lòt moun. Ti jèn yo fè l, granmoun yo fè l. Ou pa wè moun toujou ap pale de lajan. Si w ap pale de 5 moun ki rich, ou se sizyèm nan. Ou gen 5 zanmi rich, ou se sizyèm moun k ap rich lan. Si w ap pale 5 moun k ap di kwense moun, met moun zanmi, ou pral kwense yon moun la, ou ba l yon maladi. Ou pral kwense yon moun la, ou ba l yon pitit ou pa ka okipe. Bagay yo la, m di lavi a se yon bifè l ye. Jounen jodi ou menm k ap struggle la kounye a nan yon travay, w ap fè de twa djòb. Men hey, ou ka fè l tou man. Kòman fè se jenn ayisyen sa ka fè 1 pwen konbyen milyon an, se yon chofè taksi l te ye. Dènyèman m tande l k ap pale, li di dèfwa l konn fè jounen ap travay, lè l rive nan parking devan lakay li a, li pa ka menm desann fò l fè yon dòmi 5 minit avan. M konprann li. Avan l rantre lakay li fò l fè yon dòmi 5 minit. Mwen sa rive m tout tan. Sa rive m tout tan m fatige monchè lè m rive m plis anvi dòmi nan machin nan menn. Ou ka chanje vi w tou. 972 904 31 88 gen moun ki pran rezo sosyo a pou detwi vi moun pou fè zen pete pou mande tou pou fè wana mache pou mande pou fanmi yo men nan 10 an nan 20 an èske w ap ka fè menm djòb sa ou gen 40 an kounye a nan 60 aprè 20 an nan 60 an èske w ap gen menm fòs sa pou w ap fè 3 4 djòb sa ban m di w wè yon djòb se pi gwo scam ki egziste sou latè. Se pi gwo anak ki egziste sou latè. Ou konn poukisa? Se paske ou pa ka fè tout vi w ap travay. Ou fè 40 an ap travay, lè w pral retired epi ou pa gen kòb menn. Ou fè 25 an ap travay epi ou pa gen kòb. Ou ka fè l tou 972 904 31 88, voye m yon tèks, di Boss Benz, m vle fè l tou avè mwen menm, m vle fè l avèk fanmi m tou. Pa bliye ke Ozetazini, se yon dream country li ye. Li pa yon country, se yon rèv. Pa bliye fò w ap viv Ozetazini, fò w gen yon clean background check, fò w gen yon sosyal. Si w yon lòt kote, pran motivasyon, chache yon lòt bagay pou w fè men ou pa bezwen ekri men opòtinite sa se pou moun k ap viv Ozetazini sèlman. Non pa m se Jean Benz Boss Benz. Ale, si yo fè l, nou ka fè l tou. Men you gotta take note. Alright, just before.